Poukisa? An, ou pantan, ou pa t konn sa non. Ou pa t konn sa non. Sa k pase ti manman, desann mòn ou. M p ap fè w anyen non. Sa k pase? Pa vanse dèyè. Rèd. Wè kiyès ki la? Sa w gen la w ap tranble a? Wè kòb sa? Yo ban mwen pou fizye w. M pa konn sa w pral fè nan ka sa la. Ou pito viv, osinon w ap peye m. Lovely sanble gon bagay l ap kache m. Si Lovely pa gon bagay l ap kache m, kòman fè lè m al kote l la, li di m o wi, li p ap ka di m. Kèt! M flou nan bagay la wi bro. E sa m flou ladan l. E, evidaman, fò m fè tout mwayen posib, fò m fè tout sa m konnen pou m konn tèt bagay la, pou m konn pye l, pou m konn vant li, pou m konn tout bagay. E m dwe konnen. Pale non. Kòb depoze pou fizye m. Bon ou wè l w ap plenyen kòb depoze, ou pa wè l? Ki moun ki ba w kòb sa? Jenny Gang. Sa m gen a Jenny? Ou pral di m? Jenny depoze kòb pou mwen. Gade, ou pa bezwen ap fè stupid, Jenny depoze kòb pou mwen, se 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 lo, Jenny depoze kòb pou m tiye w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Konbyen kòb Jenny ba ou? Yo ba l on kòb. Li ban m ren pou ren, sa k pase? Sa w panse ou vle? Ou vle m ba w plis ke sa? Lè ou ban m plis ke sa. Pa gen pwoblèm. Gen dat m pa jwe nan gita sa, gita sa menm. Non, m pa gen tan non, m pa gen sa banm pwoblèm. Adje, bagay sa ap domine wi. Sa yo mande chanje patou. Ah! Gade. M bliye, m gentan bliye dlo sa la, si m te met dlo sa la. Tèlman foli gita nan mwen. Jere tèt ou. Fè bak, ale non. Byen rapid. Pat gen kat ou kaka. Gad kòman m fè w kòb mesye. Jenny panse m konn nan kaka, moun ap vin di, oh tire sesi, tire sela, shit. Sa bèl wi men. Kounya la, m pral nan bif a manzè la bay. Pete mouda manzè. Kèt, m pa konn jan pou m manje kòb la ankò non men shit. Waw! Kèt. Alèz. Kounya la, manzè pral de bay. A zam li an, vè l m ap pete tèt li. Gad on kaka. Epi wè sa la, m tou sezi. Gad on kaka. Kouzin, kòman w ye la? M anfòm wi kouzin. Apre sa kòman w ye, ou anfòm? M anfòm bebe, gen lontan m pa wè w. Ou pa pase wè m lakay la? A ou konnen m pa gen tan, m gon bagay ki vrèman ap domine m la. Sa k fè m rele w pou m ka esplike w sa pou m kwè kòman w ap ede m. Bon enben esplike kouzin. Oh kouzin, otrejou m gen yon bagay ki rive m nan forè a. Sa w te bezwen nan forè a? A, on moun m gen m ap fè. Kouzin, on bagay m ap eksplike w la. On ti dam otrejou m kwaze avè l, men li gen on nèg nan zòn nan ke m renmen anpil. E li menm tou l renmen nèg la. Ou ban m zen. Kounya la, lè l kòmanse eksplike m, l ap eksplike m, mwen menm, m di l konsa nèg sa e nèg pa m pou l ye. M di l nèg la se nèg pa m pou l ye, nèg di m pou l ye. Whatever moun ki kanpe devan m lan, nèg la e nèg pa m pou l ye. Ok. Ki ti gason sa? A m pa konn non jenòm lan non, men yon jenòm li wo, li wouj. Mèsi Senyè. Mèsi. Senyè Dye Toupisan, Papa nou ki pi wo nan syèl la, mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou, fidelite w. Mèsi pou sa ou fè e sa w ap kontinye fè. Nan lè sa, Senyè Dye, mwen apwoche devan w, Senyè Dye. Mwen apwoche devan w avèk yon pil bagay, Senyè Dye, mwen ke mwen pa ka sipòte ankò. Gen anpil bagay k ap pase m, Senyè, mwen pa konn kote sa prale. M ap mande w, Senyè Dye, fè m gras. M mande w, Bondye, ban m fòs ak kouraj, Senyè Dye. Lè bagay sa yo parèt devan m pou m kapab sipòte. M ap mande w, Bondye, fè mechan wè se ou menm k ap delivre m non, Senyè Dye. Gen anpil bagay k ap pase m. M pa konn kote sa prale, Bondye. M ap mande w fè m gras. Pa kite m wont devan mechan yo. Pa kite m. Gason, li wo, li wouj, li gen yon kepi nan tèt li, e li te mare tèt li avèk yon durag. Li gen de bannann, li toujou gen yon ti valiz pase bò kòt li. Ok, ou pa konn non l? M pa konn non l non kouz. Li sanble genlè Wadèvè, li sanble a Wadèvè jan w esplike m nan. Yon ti gason ki rele Wadèvè. Petèt se Wadèvè non. E vre Wadèvè l rele? Oh, ou pa t konn non? M pa. Antouka kouzin, Wadèvè e nèg mwen. Oh! E vre? Wadèvè e nèg ou? Ou tande sa m di a wi. Hehe. Si w wè sa m pap kite nèg la pou ou non. Ou pap kite l pou mwen, m pap kite l pou ou. Eben, n ap pran nèg la nou de. Ey, ki bagay w ap di m la? N ap pran nèg a nou de, sa e bagay ti bouzen w ap regle la. Nèg mwen, m renmen nèg mwen, m damou nèg mwen, ou pa gen nil dwa pou pase m lòd pou di m n ap gen nèg a de. Ou konprann sa w di a la? Wi m konprann sa m di a. Epi w wè Wadèvè, pa gen moun ki ka anpeche m jwenn Wadèvè. Pa gen moun ki ka anpeche Wadèvè. Waw, bravo. Ey, genlè w wè m lè w panse se moun li ye? Bouda a fè kouzin sa mete l de kote. Mwen menm m te gentan mete l de kote. Devan nèg mwen m pa nan kouzin avè w. W ap di m n ap gen nèg a de. Ki nèg n ap gen a de a? Wadèvè wi, Wadèvè pa m nan wi. Hey! Cheri sou fyèl mwen pou ta pase pou ta gen Wadèvè sa. E m prè pou m pase anba tè cheri pou Wadèvè sa w wè la. Ou menm kòm se anba tè w ap pase, mwen m anba lanmè m prè pou m pase pou ou. Cheri bat w ap bat bouda w la. Epi aprè de jodi, wè lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa wè m. Fè kòmsi w pa wè m paske mwen menm m pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou. W ap vin di m n ap gen nèg a de. Ou konnen w enèvant. W ap tounen boule m. Se pa t kouzin mwen w te ye la. M t ap fout ou de kalòt. Kòm m tou bay kouzin nan m pa humm. Epi oh, e pa mizè frape tèt mwen l vire l ale. Epi wè si w wè sa, wè nèg la e pou mwen l ap ye. M di l nèg la a nou de l pa vle kwè m. Epi si l wè sa nèg la e pou mwen l ap ye. Si l pa dakò, l ap pase anba pye m. Tanpri Senyè, pa kite m wont devan baka yo, devan mechan yo, Senyè Dye. Yo soti pou yo devore m. E m ap mande w, Senyè Dye, ou va ban m fòs ak kouraj. Ou va ban m fòs ak kouraj, o Senyè Dye. Fè m gras, Bondye. Pa kite m tousèl. Mwen leve priyè sa a devan w, Senyè Dye. Ou va fè entèvansyon pou mwen. E ou va fè yo wè se ou menm ki Bondye. Fè m gras, Senyè, o non de Jezi. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ouff. Avèk ou, mwen santi m byen. Lè w touche nanm mwen tresayi. Mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou. Jezi mwen, mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou. Oh Senyè, mèsi wi Senyè. Mèsi. Kòman w ye? M anfòm, wi, gras a Dye. Mwen pa konn, depi yon moun ap mande m nan zòn nan, m pa konn si w vrèman rekonèt li, m pa konn si se moun nan zòn nan tou. E yon jenòm mwen bezwen nan zòn nan, li rele Wadèvè. Wadèvè, Wadèvè. Non sa menm li gen, li pa gen lòt non? Wi, e non sa l genyen. Oh, m pa konn kiyès. Yon jenòm wouj, li toujou yon kepi nan tèt li, dread nan tèt li. Li wouj, li wo. M pa rekonèt li. M pa rekonèt li. Ebyen, ka mande pi devan ankò. Ebyen, ok, dakò, mèsi. Paske m vrèman apresye. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Dakò. Bonswa. Bonswa, madam. Kòman w ye? M anfòm. Mwen anfòm gras a Dye paske m byen kontan m kwaze avè w la. M sot kwaze yon jenòm nan Dèlko, li di mwen ke l pa rekonèt ou. M byen kontan m kwaze avè w la tou. Ou kout avèk yon jenòm, ou mande l pou mwen? Wi. Poukisa? Paske m vrèman bezwen w. Oh, m ap tande w. Bon, Wadèvè, ou se yon moun ke m ap chèche lontan. M chèche toupatou nan zòn nan pou m konn kote w ye. M pa janm ka kwaze avè w, e jodi a m byen kontan m kwaze avè w. Bon, Wadèvè, m ba nou pase nan de twa kat chemen. Wadèvè, mwen renmen w. Wadèvè, mwen renmen w. Ou pa nan pase ni de, ni twa chemen. Ah, e sa l regle la? M pa tout m di non. L al chache kot Wadèvè ye? Ok, byen fèt. Mwen ma manzè jodi a dezòdèy. Ok. Bondye fè m demache konsa. Tou pare. M ap tou pran manzè. Kòman w renmen m? Wi, Wadèvè, m renmen w. Se yon bagay m pa konprann mwen menm. Mwen e kwè konsa w di, kòm ou di m konn wè m, kòm mwen menm se pa yon moun m konn wè deja. Mwen e kwè konsa w di Wadèvè mwen renmen. Mwen ti jan twouve bagay sa ye menm. Bon Wadèvè, èske w pa renmen m? Se yon bagay m pa konprann wi. Bon Wadèvè, gade m byen, gade. Kisa w wè nan men w pa renmen? Bon Wadèvè, li mèt te manman w, papa w, frè w, sè w, zanmi w, wadèvè moun li ye a ki anpeche m renmen avè w, yo tout nèt sou fiyèl mwen y ap pase. Pa menm ou menm, si w ta anpeche m renmen avè w, olye m pa ta manje manje a, m t ap tou gate l. Lè w di w t ap tou gate l la, sa w vle di pa la? M pa konnen non. Bon m pa ka manje manje a, m ap gate l pou lòt moun pa ka jwenn li. Kòmsi ou pa ka renmen moun epi moun nan pa renmen w? Oh mwen m pa konnen non. Bon mwen renmen w. Monchè, e enposib mwen tou. Ki w ap ka renmen m? Se sou mwen ap pase epi mwen pase. Ok. Konsa menm pran li pa ou. Ou wè moun. menm sa m te di w. Sa vle di lè w t ap pale avè m nan, se bagay serye w t ap pale la? M pa t ap janm t ap bay blag non. Ale, ki bò sa n ap, ki bò sa n ap regle la medam? Ok, enben jodi a la. E, e, sa k pase la? M ap tou fè l yon sèl fwa. Talè, e, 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 sa m te di w? E, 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 sa, talè. Lage m. Lage m. Kouzin mwen bezwen pike a. M pa bezwen konnen non. Kouzin mwen bezwen pike a. Nèg mwen m te di l non. Te di kouzin mwen bezwen pike a. Ban m kouto a. Lage. Lage kouto a nan men m. Lage. Lage yo di. Lage. Lage l. Lage. Lage l. Lage. Lage. M gen afè w tande. M gen afè w. M gen afè w. Se pa m tande kòm se kouzon, ni ou menm ni kouzon nan. M ap pase nou nan menm je zegwi. E li k fè m pa t chiko la. M t ap byen chiko epi m t ap grese w met dèyè l ankò. Manman bouzen. Mwen m devan nèg mwen m pa konn nan kaka. Ok, ok. M pale w tankou w menm. Kisa pou m fè pou ou? On chema pou m fè devan w pou w wè ke m renmen w? Ou pa fout wè m renmen w? Èske w pa t fout wè m renmen w? M pa konprann. Kounya la, tout jounen ou koke avè l. Li te di m se mennaj li ye, m pa t janm ka. M pa konn tifi a non. Whatever, wè, tonnè kraze m. Jodi a se dènye jou pou reponn mwen. Wè si w pa reponn mwen, wè sa, li a la fin. Ok? Talè, M pa prè pou m pa chiko m brèson. Depi w wè w pa ka renmen avè m, pa gen lòt moun k ap ka avè w. M ap chiko w epi m ap brèson mwen. Talè, sa w fè la? M ap pase lanmou m. Èske w serye avè m? M pa bezwen konnen non, wè sa w ap reponn mwen oubyen w pa ap reponn. Bouda bwè, m ap ba w 5 minit. M ap kontwole pou ou pou m pa chiko. Talè, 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 ban m di w, kisa w vle? W ap reponn mwen menm jodi a la, wè. Epi tou, m ka koze avè m, wè. Bouda koze avè m. Twòp bagay. Talè, w ap fè m ri, baz. Koze avè m. Tann dat mwen renmen w ap fè kaka. Se kòmsi w pa t janm wè m te renmen w. Tann dat nou alèz. Fè tankou? Koze avè m. Sa w ap fè a, fè l two byen kòman? Koze avè m, wè. Èske sa w ap fè a mèt fè l tou? Si w renmen m. Men l ap fout griyen dan. Chama. M pa bezwen konnen non, whatever, pa site non m. Ey, 5 minit wi pou koze avè m. Se pa sa la, m ap pike w wi. Talè, ou kwè moun tèt cho. Chama, Chama, fè espò. Chama, Chama. Men l ap di m. Chama, whatever, m ap. Kisa w vle? Koze avè m. Reponn ou renmen? Koze avè m, w ap vin di m reponn ou renmen. Oh, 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 kòman w pale m konsa kouzen? Oh, lage m non, oh. Sa gen ak ti dam sa? Se kò e kouzin ou te ye? Sa k pase? W ap nou nan goumen pou nèg kounya? Mwen, apati de jodi a, li pa kouzin m, li pa kouzin mwen ankò. Sa k pase? Li pa kouzin mwen ankò. Ou nan goumen pou nèg? M pa, ou pa wè yon nèg m renmen, li vini, li di m oh, li renmen nèg la tou. L ale, li wè m ap pale avèk ti gason, wè l vini, li vin rale m, li vin rale kouto sou. Si m pa t la, l t ap pike w wi. Ah, mwen se pa t ap pike m. Sa k pase kounya? Sa w ap fè? Bwè, ou konnen e kouzin, e kouzen m ou ye? Mwen m apati de jodi a mwen m pa nan bagay kouzin avèk manzè. Di m sa w ap fè, mwen m gentan prè pou m fè nenpòt bagay la. Wè, degaje w, misyon an nan men w, pete tèt manzè mwen. Pete tèt li? Wi, pete tèt manzè mwen. Ou konnen mwen tout sa m fè e di l li ye deja. Menm si e kouzin mwen e di l m ap fè avè w. Ah, pete tèt manzè mwen, m ap peye w. Ou kòmanse ban m yon bagay kenbe non. Ay m pa ka fè dil konsa non. Ah m pa gen kòb sou mwen kounya menn. Ou konnen m. Ou di w pa gen kòb sou ou. Ah whatever m tap pale m pa gen kòb sou mwen wa tounen kote m pita. Piga w fin fè m fè yon aksyon konsa epi pou m pa ka jwenn kòb la m tap pran w tou wi. Ah e pa kouzen m ou ye menn. E pa kouzen m ou ye. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Ah ou mèt jere misyon mwen yo epi mwen m cho la fò m kraze a manzè. Fò m kraze a manzè menm oh oh. Talè m pa konprann ou menm la. Kounya talè. M ap kòmanse tape w wi. Whatever reponn mwen. Wè la, ou pa bezwen reponn mwen, koze pou koze avè m. Wè la, wè la, ou. M ap kòmanse pa pete tèt ou pou m fè w wè san w anvan m tchike w pou w ka byen wè koulè san w. Ou pral konn jòj, whatever reponn mwen. Men m ap di reponn mwen, whatever koze pou koze avè m. Di m je t'aime. Chama. Chama kisa? Pa fè m sa w ap, mwen menm m poko sou renmen avè w. W ap koze avè m. Chama nou renmen. Koze avè m whatever. Koze avè w kòman? Di m ou renmen. M renmen. Ou renmen. Enben whatever depi byen lontan m te renmen w. E ou k t ap fè kaka. E ou k t ap fè kaka. Ou pa, ou pa, ou wè m te toujou ap montre w sa. M te toujou ap demontre w sa e ou pa t, ou te toujou ap fè bagay gen ti bebe mwen m konnen depi lontan m renmen w. Enben kounya la nou renmen depi kounya la cheri. Talè Chama, èske w konprann sa w sot fè la? Whatever m pa nan kaka non, nou renmen wi. Epi pita fò m wè w. Fò m wè w pita. Ou tande? Wè sa, wè sa m ap foure l nan je w. Gyèt manman w. Talè, sa m vle santi a, m pa kwè se sa l ye vre. Talè, choz serye. M pa konprann la menm. M pa konprann la ditou, ditou, ditou. Talè, kounya sa. enkyèt. M kwaze avèk espri a. Espri a di m konsa swa l bwè san m oubyen m ba l san moun pou l bwè. M pap kapab bay sa menm espri sa. Oh, m pap kapab. Fò m retounen, fò m retounen nan forè a pou m al konn sa k pase. Oh, fò m al konn sa k pase monchè. Kounye a pou bagay sa w ap fèt sou mwen la, pou kouto a prale, kont ap fèt sou mwen la. Moun ap kenbe m nan kòlèt pou yon fucking bagay konsa. M pap kenbe l pou misye. Oh, pou espri sa, m pap kenbe yon bagay konsa. M pral nan forè a, e kot espri sa mwen? Oh. Espri a fè m manke tiye kouzen m. Espri a fè m met pwazon pou kouzen m. Hen. M pa renmen bagay sa. Y ap peye m 10 dola, y ap peye m 10 dola, m pa ka fin ranje l. Anyway. Pa egzanp, e Dango, e mwen pa renmen fè gwo bagay sa yo non. Kawoutchou sa yo, yo vòlè l. Yo vòlè kawoutchou a. Sa chak jou m ap vini. Ah! Kawoutchou sa ka bon. Ba fout nan kouzin. Ey! Woy! Ey! Oh, sa fout gen ou menm? Fout gen se mwa. Woy! Bon, sa sa ye la, Letènèl? Sa sa ye la? Vire ke cheval, vire ke. Woy! Bon, sa sa ye la? Bon, sa k sou ou la? Kounya la, bèf moun ap mouri nan zòn nan. Kabrit moun pran bèf la la. Se pa mwen k vin ba l yon ti sekirite la. Kounya la ou gentan manje l wi. Ou gentan manje l. Kenbe la. Poukisa mesye? Jenn gason leve. Yo leve kanpe frè! Kounya se ou kap vòlè bèt moun yo? Hein? E ou kap vòlè bèt moun yo la? Tchwe kabrit moun, ti poul moun, ti foul. Se pa tout ti moun deyò te ye la, gade m tap fouye sa. Woy! Ou tap fouye l la frè m? Hein? M gen fwa e pa kè m genyen. Ti moun oh, ti moun fè ti bèt wi. Ou pa menm bèl. Ou pa bèl. Ou wè machin sa e pou toutou wi. Ou wè la, li a 3 kawotchou m fè l. Woy, e pa bouda m ki cho, mwen e pou wè. Pa bon tenten, timoun pa respekte granmoun ankò. Granmoun ou ye? E pa fout 12 an w genyen, m gen 8, ou gen 12. M pi gran, mwen k pi gran, mwen k pi gran. M gen 8, ou gen 12. E pa mwen k pi gran? E mwen k pi gran wi. Machin sa, e pou toutou m wi. M fè l kouri ak 3 kawotchou. Kawotchou sa m t ap mete l. Wè, li, toutou m nan pati e li k t ap ban m ti garaj la. Kounye a wè, wè l pa ka ranje. Ban m yon ti kòb, ban m yon ti kòb. Wè tan m ta, mwen m gen kòb sou mwen. E! M ta pito jete. Yo pote rapò pou nou wi. Jodi a ou pa kòb. Pa wè moun. Yo boy, e nou k ap goumen pou nèg Nelson nan. Yo pote ba. Epi pwochèn fwa ou wè m ou kanpe m ankò, gade. Nou konn sa m ap fè. M ale. M ale. Bouzi, m bouzi pou ou, m bouzi. Vini. Wè, si w pa ban m zen an, mwen konn sa m ap fè. Si w pa ban m zen an, mwen konn. Vini. A vini menn, w ap fè m soufri pou zen an. Mwen m tande zen m pè wi. M sou tansyon. Wè, si w pa ban m zen an, m ap fè m. Ou pa konn yon ti nèg? Ret anba. Ou blan. Misye dwe m, misye dwe m 3 dola, li pa janm ban mwen, li pa janm ban mwen. Ou blan. Li pa pale kreyòl non. Lè m te pale avè l, m te di l, moun ap tè moun. Hein? Li te di m. Li te di m. I love you. E li pa pale kreyòl? Li pa pale kreyòl. Ou menm ki lang ou te pale a ki jan li ye? Anglè. Li menm li pale anglè tou? Non. E zen an sa? Fransè l pale. E zen an sa? Zen an sa? Non. Poko fini. Ban m zen an non menm. Fout sot sou mwen. Ah, nou mèt ale. Nou bouzen nou zòt, n ap goumen pou nèg. Non, e pa sa m t ap di. E pa sa m t ap di. E pa sa m t ap di. E pa sa. Non. Wè depi w wè m repete bagay sa ankò gade wè sa. Non. M t ap di. Ou pa konn vwazin bò lakay la? Li vwala! E m pè djòl. Depi m wè pè djòl. Wè depi w wè m rive pi ba. Vwazin nan bouzen. Pè! Depi w wè m rive pi ba la, m tande w ap ouvè djòl, m ap tounen pou ou. Vwazin nan! Vwazin nan bouzen, ou bouzen, ou pa ka goumen pou nèg tout jounen. Tchwebèk bout! Tchwebèk bout! Tout jounen ap tchwebèk bout! Vòlè! M ap tounen pou ou wi! M pa ba w non! M pa ba w non! Ou panse m pè w? Vin nou! Vin nou! Vin nou! Ey! Ou panse m pè w? Vin nou! Ehe! Ou konn bagay la! Ehe! Ah! Ehe! Eli! Ah! Eli k ap vòlè bèf nan zòn nan! Ah! Tonton m te di l pèdi 3 bèf. Lòt jou, men kounya, kounya l ap mache ak kouto. Tonton m te pèdi, li di l pèdi 3 bèf, 3 poul, 3 kochon, 4 foumi. E li k ap, wè, m ap swiv li. M ap swiv li kote l prale. Ale mesye, e si n se sa fè? Yo, yo pale avè w wi frè. Misye genlè panse m sou blag wi. Met ajenou frè. Yo pa pale a misye wi, met ajenou frè. Mete sa nan tèt ou. Yo. Ah mesye, mesye, talè, talè mesye, talè mesye, esplike sa. Talè mesye, eske, eske, talè mesye, di m, di m, di m nou serye a sa n ap fè a mesye. Yo, sa, sa, sa di la menm? Leve kanpe jèn gason! Yo, epi ki fucking shit bagay sa? Gad koulè cheve misye menn. Yo, kanpe tèt ou menm, kanpe tèt ou, kanpe tèt ou, n ap pale avè w, kanpe tèt ou frè. Wè la wadèfè, jodi a dènye jou. Shit. Ah mesye, sa n fè nou mesye? Tande, e pa sa w fè nou. W ale w pran tout ti medam yo. Ou kouche avèk tout, pa vre? Pyès m pa ka jwenn fanm nan vilaj la, hein? M pa di sa w te fè a, m t ap fè w, m t ap fè w peye l. Yo, gade. Yo, sa w genyen menm? Yo, jodi a ti dènye mo frè. Ti dènye pou yo baz. Kenbe tèt misye pou mwen frè. Bon kou n ap tye misye. Mesye, di m nou serye a sa n ap fè a non mesye. Yo, jodi a frè dènye priyè w. Mwen di w. M pral demoutre w kote misye ye. Papa, ann kite misye di dènye priyè l. Mwen fin di priyè w la baz. Mesye. Si sa w ap sèvi a, ou kwè ladan l, l ap sove w la baz. Bon. Twòp ridikil. Mesye, kòm nou gen pouvwa nan men nou mesye, fè m sa. Yo taba, twòp pale anpil. N ap tye misye a kouto. Yo, aregretman, ou konn se kolòn nou ye. Yeah. Men fò m tchou kanmenm.